m konn taye nèg. Menm mwen, m konnen, m pa nan sa, m gon pye la, m gen dòmi pran. Monchè, Joly m pa nan koze a misye menm. Misye lage bèf manje tout ti jaden an, monchè. Non, misye, nèg, misye bay, wi, paske misye, jan misye ap konpòte a, e nou pa ka pran nan men li. Men yon sandal fi a pa ka chire nan pye, tout jounen fi a fè gadon pwoblèm. Hey! Epi gen 4 pitit nan men li pa ka fè pou yo. Pwoblèm. Mwen si m lanmò m pase pran fi a wi tèlman m pa ka wè. M ap reziyen m kanmenm, bèt la te ya manje jaden konpè. Men se sa ye konpè. Konpè ban m fè yon chita kote w la pou m kale de blag. Men alò se sa ye wi. Konpè, kòman fanmi nan ye menm konpè? Anben bon nou la pe konbat, pa gen bon menm. Ou wè kounye a lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe menm, lapli pa tonbe menm. Konpè, m pase nan jaden, m wè bèf yo pa bon menm non konpè. Mezanmi yo sexy nèt wi. Bon ki gen dyab k ap kale. Fò di maladi a ki te vini an, kòman, kolera. Senkona, senkonaviris. Senkonaviris sa e fin tchwe moun vre wi. Monchè, lòt kote lontan nan tan nou yo nou te konnen bagay konsa. Pa te janm gen bagay konsa. Se la kesyon de m tande boudji k ap vini. Tout jounen e boudji, boudji. Mwen, m pa kwè m ap te konsa konpè. Mwen Jessica mwen wi. Mwen. Mwen depi e pa Jessica, madanm mwen pa bezwen fè anyen. Ki radòt? Mwen menm konpè, depi nou leve se nan djo rap nou nou leve. Kounye a se la kesyon de vye bagay pwodui k ap soti lontan, Mwen se pou maladi sa w ap pran. Mwen konpè a. Se pa nan bonè a non. Konpè, ni m p ap ka rete non. Anben, bon, m pa ka kenbe w nan wout tou non, paske m pa konnen kote w te. Mwen m ap fè ti kabich la, bon. Anben, konpè a, mwen. Matche kola pou nou pale. Anben, n ap pale wi. Pa gen pwoblèm konpè. Mwen menm tou, m p ap rete, m ap voye fon desann lakay la tou. Pa gen pwoblèm. Anben, nou pa gen pwoblèm. Mezanmi wo. Se kounye a aprè tiye moun yo wi. Pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ta viv avè mwen. Ou resi vin atan. Depi maten ou soti epi kounye a ou parèt. Kòman ye a? Kòman ye a? Bon, jan w fè gen defo konsa. Tout jounen pou mwen. M gen defo sa k ap travay. Ou k ap travay men tout jounen pou m ap fè manje ba w. Alon nèg tèt kaderik papa gad yon koze. Gen papa defwa gad. Monchè, chèche kote grate w tande. Si m pa t ap travay, m t ap ka achte bèl tenis yo mete nan pye an. E konbe tenis nan koute w? Sa? Se 6 gouden m achte tenis la wi. E m konnen se frè m lan k voye ba w sot lò, sot. Frè ki voye ban mwen! Lontan m konnen nou e pwochan nou fanm. Enben se frè m ki voye ba w. Pa vin pale ak yon laj, chache manje a pote ban kounya la. Ki manje? Te gen manje? Si te gen manje. Bon, kounya m leve nan kabann m la w ap di te gen manje. Wi, wa leve kounya vre. Bon, e. Fò m ta gade mwen si m pa desann lakay wi paske e madanm madanm m pa konnen sa li gen lakay. Bon grangou la. Sa yo te ban nan konbit la fini anndan vant mwen kounya. Fò m ta fè yon jan pou mwen si m rive lakay. Sa m a jwenn nan m a pran. Oh. Fatig la. Fatig la k touye m. Woy, woy. Ah, ou fò san mwen la. Bon, ou swa tonbe la, mwen, kouman fè rive lakay? Oh. Ou la kale ou sa, fò m ta fon jan m kite, paske, lè m di w sa, m ka mouri anvan lè, menm gran dat moun nan wè m ka pa wè. Woy! Ala kote, eh, vye dwa pa kraze, hein. Men papa. Oh! Timoun nan mwen yo. Kouman nou wè nou menm? Kouman nou nou ye menm? Nou byen. Manman nou la? Wi. Ok, pitit mwen yo. E kote Daphné? Men mwen. Ou, ay, se pa, ba timoun yo? Wi. M konnen ou pa tout pou sèl. Non. M konnen bout a ou. Non, lòt ti bagay. Sa. Men, chita non. Zanmi, demwazèl sa, lòt semèn la gen pwofi, wi. He, he. Woy, gen manje lakay la. Madanm. Kòman w ye la? Kòman nou ye? Pa pli mal. Woy, oh, mwen vide dlo a. Ah, bon. pa ka sove menm. Ou ka fè parèt. Ah, apèn la, frè Jory lage nou la. Fè vit wi, yon lòt kadè la pou pa fè m koumanse bay sou ou la. Tèt cho, byen tèt kadere. Wi, se sa menm, paske se mwen k ap travay. Enben, ou konnen. Se mwen k ap travay. Ou k ap travay. De ki sans ou k ap travay la? An tout jounen ou leve wè lan yon raje, ou kite mwen sèl lan yon kay, ou pa bay lajan kon vin ou twouve manje. Ou di m kite w nan kay ou sèl ou. Se ou ki ban m mal ki pa ka fè timoun. Konbyen tan nou gen ansanm ou pa ka ban m yon ti pitit? Menm si ou te gen 10 an ak l menm, paske mwen, se Bondye k ap bay pitit. Bondye k ap bay? Lè w te piti ou te twò delenkan. Bon, kot a manman w pran? Kot a manman w pran? Grenn djòl ou di kot a manman w ankò. Grenn djòl ou di sa ankò non. Bon, m ap rantre anndan la pou m pa jwenn anyen. Pou tande ki deblozay k ap gen nan lakou a la. M panse se nan tè w la ou te travay jodi a. Non, jodi m ta ede. Ah, ok. E madanm, di m kòman bay yo non. Adje, depi talè timoun yo ap plen grangou nan men m la. Ade, m panse bay sa, wi. E sa k fè ti tèt anana sa m pran m pote pou yo la pou yo distrè yo la. Ou konnen pa gen anyen kounye a? Wi. Adje madanm. Toutan yo konn twouve, si yo pa twouve jodi a. Egzakteman. Yo pa ka pa ye. Men madanm, si w wè ti bèf yo. Fin fè sexy nèt. Ou wè ti bèf jòn nan? Li gon dyare. Woy. Menm vann ou p ap ka vann? Ah, madanm deja pa lou. Ou wè ti bèf la? Lè pou nou vann li se pwa nèg. M ap bouyi, m ba ti bèf la pou li manje, pou li anfòm. Sa w ap di konsa? Dèfen granpapa te konn di, depi w gon bèf w ap vann, ou wè li plat. Depi w bouyi pwa nèg ou bay manje, l ap mele. Men kon moun nan rive lakay. Kòman pwa nèg la? Bon, e sa m ap fè. Mwen premye jou m tande koze. Bon, jan ti bèf la ye la, m di w, se kon daypè n achte moun ti bèf la, li pa sanble dyare non. Daypè. L ap voye dyare nan lakou an. Timoun piti ye. Jan w tande, bon, se sa pou nou fè, wi. Men, an palan de sa, bon, ti bèf la, konbyen w wè i ka ban nou pou la, pou brase ti biznis la m t ap di w la? E men mwen poko wè, pase lè m te wè la, m te wè byen gwo, men kounye a w di gen dyare. Jan w tande la, se yon daypè n ap achte pou nou met nan yon day, pou nou kanpe dyare a. M vle fè ti komès la jis m about wi, timoun yo lè yo grangou y a pran ladan. M konnen w anvi fè l vre, e l ap enpòtan pou nou anpil. Men sa vle di, nou pa ka ale ni pi vit ni pi oge tan an, fò nou tann tan an. Wi. Sa vle di fò nou, se ti bèf la pou nou bat ake, n ap fè ti biznis la kanmenm, madanm, poze san w non, madanm. N ap poze san m. Ah! Ah, renmen, renmen. Mwen m panse se nan peyi a ou pa ankò, paske chak lè m vin wè moun yo, m pa janm wè w. M toujou mande pou w souvan. Kiyès ou mande pou mwen? Zanmi m yo. Ou wè se yo k ap fè gwo moun. Koze sa. Menm cheve w pa gen ankò, cheve w koupe. Tèt chaje. E ban m nouvèl a manman w non. Li pa twò mal. Tout moun anfòm? Tout anfòm. Mezanmi o, tèt fè mal. Tèt fè mal, sa, m p ap janm geri menm. Malgre m bwè grenn. Adje. M p ap janm geri, m ap pran sa bagay sa yo la, monchè. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Enben, bon madanm, e kòm nou di, m ap, fò nou tcheke, m ap tcheke yon moun. Pou m vann ti bèf la. Pou nou ka fè ti komès la. Enben, ok. Paske l ap bon. Wi. Se sa, madanm. Wi. Madanm, wè. Enben, wè, fò repoze. Ou pa bezwen pè, nou la. Enben, ok. Ok. Lavi. Mwen tande, bèf gen dyare. E jan m te wè ti bèf la byen gwo. An palan de sa, kote timoun yo? Men nou. Fè vit vini m pale nou tout. Ou menm ey bale. M pase la men pran ti dlo m di nou pou nou bale ou nou pa bale. Ey bale, ou menm menm ey gade li te gon ti bèy anndan an. Ey gade e pran wòch dife ranje ou ey fè manje. Ou menm tou ey triye ti fèy la anndan an. Kote lòt la? Men mwen. Ou menm menm sa m ta voye w fè la menm. M ta voye w kote vwazin nan pou ey gade si gen dife. Ey gade pou wè non. Mezanmi, depi maten m pa ranje vye kabann nan. Ak yon senti, mwen ranje vye kabann nan anndan. Wouyy! Lavi. Adje mesye. Èske jan mwen menm ak papa m ap viv la, èske se konsa m ap rive viv lè m gen pitan m ak mari m tou? M regrèt sa. Manman ti sandal manman m pa ka m pa ka mete nan pye m mezanmi. Se li toujou ankò konsa. Cynthia? Fè vit wi. Met ti kòbèy la, chita pou triye fèy la. Rete dèyè a la ma. Sa, e pa grenn nan bòl la. Poko. Enben, m pa konprann. M pa konprann, m pa konprann. Papa. Woy, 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 madanm nan. Woy. Woy. M t ap fè w kite defo jodi a, papa defo. Ou gen chans ou kouri. Konpè a! Eh, konpè a, wè. Ou la? La. Ay, ay, ay. Bon, e pa kokoye sa pa donn ankò. Monchè, m pa ka di w sa k pase kokoye a, se te labou sinyè fèy sa. Ou pa janm konnen, move sa k ba w wi. Enben, se sa menm. Men, bon, w gen bon de twa ti grenn mango lane a. Monchè, konpè a, wi. Ou konnen kòman bagay yo ye. Peyi a di. Bondye fon jan pou nou kanmenm. Egzakteman, wi. Konpè, chita non, konpè. Woy. Oh, e pa menm kat ou gen la menm. Konpè, n ap fè de twa men, konpè. Yanm gen lontan m pa jwe kandino. Anben, nou fè jan pou nou wè non. M ap lave w la, konpè. Ah, n ap lave nou. Konpè, ou gon bèl mak tenis nan pye w la, konpè. Non, e pa jwèt non. Sa, ti nèg an ki te voye pou mwen. Tenis sa? Hein? Mwen pou si pou dem achte ki nan. Eh, ti Paul ki te voye pou mwen. De ran, konpè. Wi. Mwen konpè, m ap lave w ak pati la. Ou poko konnen? N ap gade pou nou, wè. An nou gade. Ah, bon, men depi kounye a ou koumanse ap tranble, konpè. Non, ou konnen, nèg koumanse fini. Men papa, mete w pou pran bwa nan mouda w, konpè. Ee, sa pou 19. Sa pou 95. Nan kata fransè a. Nou pati. Eh, men nan mouda w. 1, 2, 3, 4. 3 fwa 5, 15, 2, 17, 3, 20. N ale la. Ba se pa Remy kouman soti, ah. Ban m pran sa, papa. A la manyè de mwen. Nou bay sa. Ami, epi mwen, sa bay sa. Sa bay sa. M kòmanse fini menm, ban mwen sa. An nou wè la. Ok. Ok. An nou pati la, konpè. Konpè, m gon bagay pou n ap pale paske on ti bèf. N ap jwe, konpè, nou ka pale. Wi, on ti bèf. Konpè, genlè w koumanse pa wè klè. Ou pa wè jan m te mare, konpè? Ah, wi. Mwen m pa ka fè anyen pou nou, konpè. M pa bay konsa menm. Jwe non, konpè. Men, ok. Wi, e ti bèf la, ou konnen, jan m t ap di w la, fò w mennen m, wi, lè kote on moun, men ti bèf la pa bon menm, konpè. Pa bon menm, konpè? Ti bèf la pa bon. Sa ki gen, konpè? Ti bèf la gon dyare, konpè. Lè m di w sa, sèl ou ka di sa. Sa koze segre. Ti bèf la gon dyare k ap koule. S on pran nèg. M pral achte pou m boure ba ti bèf la, pou m wè si l a plen. Alèkile pou m wè si m a vann ti bèf la. Konpè, m gon nèg an ki te ka ba w sa rapid wi. Vre? Men nan mouda w konpè. Woy. Ann ale la. Wi konpè. Wi, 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 ou gon nèg ki ka ban m sa? Wi konpè, rapid. Enben, fò w fon jan pou w mennen m lakay misye paske m pa bon menm, madanm nan bezwen yon ti biznis la, fò l fè. Si li pa fè l la, timoun pa ka manje anyen non. Men timoun nan jwenn yon ti lasistans kanmenm konpè. Egzakteman, y ap yon ti bagay. Se sa menm wi konpè. Wi. Adje. Adje. E konpè. M pa konnen si l a ban m pri pou li. Ah, konpè, atè. Atè. Woy, m konnen se yon 7. Adje. M pa konnen si l a ban m pri pou li, ou pa konnen? Konpè, m pa konnen. Sa vle di se ou ki wè bèf la, ou di m gon dyare. Men èske se moun ki gen lajan ye moun nan ye? Oh, moun kòb wi, konpè. Moun kòb wi. Anben, konpè, fò w fè yon jan pou wè si w a mennen. Nèg sa yo, ki kote a wi, e nan ki peyi menm? Fò Libète wi, nèg yo sere lajan yo. Ah, vre? Ah, e nan bagay la, m te konn tande pale de yon bank, bank, bank. Kouman, BNC, m pa sonje non bagay isi a menm. Non, bank ANC. Bank ANC, bank ANC. Men nan mouda w, konpè. Mezanmi, wo. Ah non, ou gen kout kat wi. Sa se wa. Ou gen kout kat. Men wa nan mouda w. M pran sa. Ou pran sa, konpè? M pran. Hap. Hap. Hap, konpè. Ou pa kite anyen menm. M pa kite anyen menm, konpè. Men nan mouda w ankò, konpè. Si w pa pran anyen nan dènye men sa, konpè, m ap lave w nèt wi, konpè. Non, jan mwen ye la, genlè m pa fon bagay menm. Ok, m jwenn yon bagay. Men nan mouda w, konpè. Ok. Men nan mouda w, konpè. Bon, ban mwen, ban mwen sa. Non, konpè, non, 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 ban mwen. Genlè depi talè w ap di w gen, w ap pran 13 a 14. M pa te wè, konpè. Wè, 13 a 14. M pa te wè, yon fot de vitès. Mèsi. Ah, jodi a li fini, m t ap fini avè w. Non, non, ou konn jwe kat la vre. Mezanmi. Mesye. Ou konn jwe a. Se tye, n ta voye tiyo la, wi, granmoun. Anben, ok, pa gen pwoblèm. N ta jwe lòt jou. M ta fè w kite frekan. Men konpè, fò w ta vini kote m mèkredi pou n al nan randevou a. Anben, kòm nou di, m ap vini. Anben, pa gen pwoblèm, konpè. Se sa, papa, ou konn jwe wi. M konn jwe anpil. M ta voye mouton la, m ta fè w kite sou moun la. Si te pou lajan, m ta pran tout ti kòb a granmoun sa. Oh, gwo nèg. Oh. Sa k fèt la? Ba wè w menm, papa. Ah, m poze menm. Alje, sa k bon? Kote sa, nèg? Ah. Yo, pandan m ap vini la menm, m kwaze ansanm avè ti dam nan, nèg. Kòman w rele ankò menm? Julie. Julie. E pa madanm nan k rete pi wo a la, monchè. Ou konnen manzè. Madanm gwo tete a, wi. Wi, monchè, ou konnen manzè se Okap li rete. Manzè, manzè anfòm, menn. M pa janm wè fanm sa non, nèg. Depi lè manzè fin kite kanton an, m prèske pa wè fanm nan kanton an menm, non, nèg. Yo! Gen plizyè patnè m ki vin nan mouda fanm nan, nèg. Men se yo di m la. Oh! Mwen sa k bay nan dèyè fanm lan, nèg, ou konnen. Ou konnen kòman bèy yo ye, m pa tèlman renmen fanm katye. Poutan mwen. M di sa k fè m pa tcheke fanm lan, men m wè fanm lan an sante, men m te anvi pran yon bèy nan men sèlman. Men m pa anvi fanm pou m ret avè l. Mwen m p ap ba w manti frè m. Kote w fenk vini nan kanton an la, mwen fò m pull up sou li apa. Pull up kòman? Fò m pull up pou m bay a bon monchè, bon. Fè m konprann monchè kòman pull up la. M ap rive sou manzè monchè. Ou prepare lavèy? Enben men sa pou di m lan pou mete m nan bon wout la pou m konprann sa w ap di a mèt. W ap di pull up. Sa k pull up la mèt? Pull up se lè w kanpe wi mèt. M konprann, m konprann. Ah monchè, w ap gate bèy la monchè, bon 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 konnen. Lè w di pull up se kanpe monchè. Ou fon ti poz epi w bèy mèt. Oh fò w konn bèy la nou pale. Woy, senti la. Bon, men gade si m wè komè Modeline la, mezanmi. Kote baby love? E mwen. Vin rete la, m ap soti. Olye de mache, mache. Men kote komè Modeline nan, m ap vin jwenn li. Wi. Kounye a grangou, manman m grangou la, dèyè kèk ti manje l ale, dèyè komè sa. Chak jounen komè, komè. Pa konnen zafè komè. Bonswa kòmè. Bonswa kòmè. Kòman w ye la? Ah, m pa, m la. Ban m fè ti chita la. Enben, ban m pran chèz. Senti a pa bon. Mèsi vye kòmè. Oh, ou t ap manje kòmè? Non, kòmè, m pa t ap manje, non. Oh, e sa vòl sa ap fè sou li la? Vye mouche a k ap ban m pwoblèm konsa, mon fi. M sot rache ak bòl la, kòmè. An, nou sot goumen la, kòmè? Bon, kòmè, ou te pou parèt, ou te twouve lanmò la, wi. Kòmè, nou granmoun, granmoun an nou piga nou nan goumen. Kòmè m pa ka pa tiye konpè a, non. Paske i gen defo twòp. Mouche a sitèlman gen mès kòmè. I vini la, i pa twouve manje. I kenbe w nan kòlèt. Oh, oh. I pa demontre se yon moun konsa i ye, non. Enben kòmè, ou konnen mwen, m gen gwo san kòmè, m rache ak bòl kòmè. Ah, ou fè byen kòmè, ou fè byen. Oh, oh. M pa konn sa pou m fè ak mouche sa menm. Non, ou pa te kite lajan, ou pa ka goumen ak moun pou manje. Sa e voras, sa e kòmè. Gen de lè, lè i vini m bouyi ti patat la m kite pou li. Depi i pa ba w kòmè pa bouyi kite pou li. Li p ap twouve ankò kòmè. Enben se sa pou w fè. Bon kòmè, yon ti moman m ap wè achte pou m wè si m a fè yon ti komès an. La se timoun yo tout jounen ap plen grangou, m pa gen B, m pa gen C. M ap wè achte yon ti bonbon kredi nan men vwazin nan pou m vann. Si yo bezwen yon 5 goud pou y achte ti afè a yo, yo bezwen bonbon an, y a pran. Y ap bon kòmè. M p ap rete non kòmè. Enben w ale kòmè. Wi kòmè. Enben m a pase wè w. Wi kòmè. Dakò. Wi. E tyen m yo fi bay nèt. Lèspri ap fi manje. Kounye a, m pa ba ou ti bwa a la. Kò i koumanse ap desann. Lèspri ap manje ti yanm yo nèt. Oyoyoy. Kounye a se a Lili. Ou va koumanse fè yon grate. Ah! Gen bagay. Gen bagay. Mezanmi, alèkile si w pa eseye yo, wè la ou ka konnen e fouye m fouye. Sa e lè timoun lètranje yo vini, ka jwenn yon bagay, yo ka konnen m fouye, m manti m poko fè anyen ladan. Vye joumou sa men pa pou dat menm. Mi la m pa pral rache, genlè se yon vye joumou li p ap donnen. Moun sa pa gen man joumou menm. Genlè madanm an voye vye grenn nan la. Mesye. Konpè an mwen. Oh, konpè. Mwen ba yo, konpè. Men ki jan nou ye? Ap lite. Enben nou la n ap swiv. W ap ba yo bwa? Non, m ap gade pou m wè si yo pa gen ti bagay nan mouda yo. Ah, ok. Men lòt semèn la, m wè w gon bèl pwofil la, wi. Non, bèl ti bannann. Gen koze. Madanm nan ka byen degaje, wi. Tèt a madanm nan pral frèt la. Wi, distrè. Men, ou konnen nou te gon randevou pou koz a, eben, la m te fi pale ake moun nan, ou konnen li te di mwen, n a parèt sou li. Men wi. Men m pa konnen èske n ap ale kounye a osinon. Ah, kouman pa ale a? Bon, m bezwen ti kòb la. Bon, si bagay la te ka fèt kounye a, men li ta bon pou mwen. Enben, n a prale kounye a, n a tcheke misye. Fò n fon jan pou nou avanse. Jan m wè bèf sa a, konpè, m pa kwè misye ap bay tout ti gouden an pou li, non. Pe djòl. N ale, konpè. Ou konnen nèg lakay senp. Ann ale, konpè. Se sa. Konpè, ou te pou pran nèg la, bay, konpè? M te bay li. Ok. Bèf anfòm. Li anfòm wi. Ou deja konnen. Sa w te di a sou fèy vre ka bon. Li anfòm yo, ou konnen nou, nou pa senp. Nou pa senp wi. Men, konpè, gen lè w pa bay djo non, konpè. M bay djo! Kouman m bay djo a? Gen bagay la, wi. Gen bagay la, ou pase kontwole pou wè. Ou wè? Ah, dèyè ou poko fin bare nèt, men konpè, i gen pwofi, konpè. Men non, i konnen kouman bèf ye, i konnen sa li, i pa ka jwenn li la. Pa gen pwoblèm. Kidonk sa vle di, li deja jwenn manman li ye. Enben konpè, n ap oblije rive kote a misye. Non, jan l ye la, fò nou ta rele misye pou li vin wè, paske fò li wè, nou pa ka vini chat nan sak. Men se sa menm konpè. Fò misye wè sa l ap achte a. Wi. E gen bagay la. M wè sa konpè. Ah. Bon bèf ya. Sèl moun dèyè mwen ki chèf la. Bèf la pa regrete m konsa non. Sèl mizè, kalamite ki te ka fè m vann bèf sa. Se pou yon bezwen w ap vann li. E se sa menm. Men se kè m ap pran. Oblije konpè. Enben, an nou tou rive lakay michon la, paske e nèg ki pa gen tan. Enben, sa ye. Pa gen pwoblèm konpè. Cheri a m ap vini. Konpè Keke. Hein, konpè. Pito w te tann mwen la, se misye se yon nèg ki frajil, misye gen bagay la sekirite. Se mwen ki konn parèt la, m pa konnen si sekirite yo la. Ban m gentan fè yon parèt, mwen m ap tounen vin. Enben, mwen m ap dispoz mwen la. Enben pa gen pwoblèm. Enben kidonk m ap tann ou. Ok. Se sa. Sent Mari Mè a Dedye priye pou nou. Avèk tout pechè m konnen. Ou menm, Bondye Papa nan syèl la, m konnen ou ka fè m vann ti bèf la pou 6 gouden edmi. M ba madanm nan pri distrè. M ap tann li. Lounè! Lounè! Oh, oh. Sa k gen la, bòs la? Konpè a mwen. Kòman sa ye? E lafanmi yo? Ah, nou la n ape lite. Ah, kèk lè wi nou pa wè la. Monchè, m sispèk sa, depi lè w te fin pran bagay la w ale a, m pa janm wè w ankò. Monchè, se pa tounen m pa ta tounen non, bon w deja konnen kòman bagay yo ye. E lè w jwenn yon lasistans yon kote, sa vle di ou pa ka fè bagay ki mal pou w pa tounen la ankò, m konnen. Fò m tounen paske ou konnen alaverite, Bondye ba w sa k pou ou a. Se mwen k ap pase mizè m poko jwenn anyen bon. M reziyen kanmenm. Ebyen depi w vini la kanmenm on bagay. Ni m pa vin pou rete. Monchè se yon granmoun lòt bò a la y ap bay pou pè Kebwèn. Misye gen yon bèf l ap vann la, m te vin adrese w. M konnen kòman w te ka fè sa. Ki pè Kebwèn sa a? Pase gen yon pè Kebwèn m pa vle wè. E non se pa sa. Misye se yon sitwayen e nòmal. E pa pè Keke? Wi, pè Keke. Ah, ok, a pa gen pwoblèm. E, bon, kounye a m pa konnen èske m ka rive kote a misye pou m di sa, paske se yon bèf misye gen, l ap vann. Kounye a m te di, bon, ou gen lajan, jis, nan peyi Fòlibète, tout bagay sa yo, bon. M konnen ou ka fè afè a kanmenm. Enben, pa gen pwoblèm. Apèn m t ape gade youn la, m achte avan yè la. Apèn m t ape gade, bon, men kou li nan, ou wè. Enben, ban m gentan rive kote a misye, paske m konnen ou, wout a ou pa janm fini, ou kay soti. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou ta byen ban gade, konpè. M ap rive talè, konpè. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou li granmoun sa ou pa janm pap dòmi. Oh, gade koze. M wè sitwayen an. M wè sitwayen an. Li la? Wi. Enben, n ay wè. Sitwayen, men granmoun nan, men granmoun nan. Se granmoun sa m t ap pale w de li a. Bòs la, kijan kò a ye? Nou la, n ape. Enben nou la n ape gade. N ap swiv. Se sa n ap swiv wi. Ok, ok. E moun yo? Yo pa pi mal non. Nou la. Se sa. Enben, pè Keke, ban m ay pran chèz pou nou. Ah, kote chèz bòs la? Mwen se kote m kote m te vin. Adye granmoun, ou pa t peye dè w atè konsa. M gentan tou chita wi. Sa vle di yo di depi lè w te timoun, ou te konn chita atè. Se sa, m te renmen bagay sa anpil. Depi laj rantre. Ou tounen menm jan ankò. A zewo. A zewo ye wi. Se sa gason. Se sa. Yeah. Yo te, bon sa te ka t ap pale de yon afè m te gen m pa ko. Bon, li te gen. Yon pè Keke ou t ap di mwen. Yon pè, wi, yon pè Keke ki te rete anwo a la. Egzak. Misye te fè m yon bagay. Li pran 15 milyon dola nan men mwen pou 7 bèf. M pa janm wè misye. Sa se fotokopi w la, men se pa orijinal la. Non, gade, bon moun, sitwayen. Lè bòs la di sa, m di a, ki pè Keke? Paske lè, ki Keke? Lè m tande se pè Keke, m di bon. Ki Keke w ap di a, se Keke ki nan dèfen Man Fleuris. Non, ki te mouri lontan, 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 lontan. Nèg la, yo te pran nan kaka anlè. Egzak, yo te pale de li tou. Mesye, mesye. Non misye a, non misye a, li peche pase woulo. Egzak, misye te fè m kout, wi. Mèt ko timoun, menm konnen te pou timoun. Bagay chè ou renmen. Oh, mwen renmen mete sou pwa. Non, ala, adje, bagay chè a, konpè. Poupyè ou pa twò long pou li. Mezanmi. Bon, konpè, e, sa vle di, ou deja konnen. Pwoblèm, e, lè pwoblèm rive sou ou, li pa frape pòt. Egzakteman. E sa koz, jan m te pale w la, e granmoun nan se, e, yon ti pwoblèm li gen. Men, m pa konnen kòman negosyasyon ap ye. Èske n ap wè bèf la, paske ou konnen ou pa ka achte chat nan sak. Se sa, se sa. Se sa, m te di sa wi. Kidonk fò w wè. M ap di w sa gen bagay. Men, kote bèf la ye la menm? Li pa twò lwen. Twò lwen la. Non, m te gentan vin ak li pre. Paske m konnen bòs ou ka pa ka mache al lwen. E kòman, èske m ka al wè l kounye a sa? Adje! Se ou te vin chache. Ebyen. W ap di konsa, ann ay non. Men, mesye, ki koulè a ye menm? Yon bèl vach nwa wi! Vach nwa. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm nèg m sa a, se li konn kiyès mwen deja. Se sa. Paske li konnen sa m ka fè. Wi. Si w wè li vin avè w, paske li konnen se yon bèl bèf. Egzakteman, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Se sa. Men li, konpè, men li. Wi, men ki ta bay lèt. Hein? Wè, wè. Men li, konpè. Men. Oh, jwèt nan men la. Va, mezanmi. Ou ka pwonmennen pou gade, pou wè sa m ap vann ou an. Fò w wè gen bagay la. Men konpè, yon bèl vach nwa ou te di m wi. Wi. Ou kwè sa se on vach? Wi. Sa se on vèch oswa vach? Wi, bon. Ou konnen, granmoun pale kon granmoun. An nou avanse pou nou wè si n a fè afè a pa fasil. Lè m di w sa, m bare. Granmoun, ou te ka, si w bezwen yon ti kòb pou bay, ou te ka di m kite bèf la nan men m. Toujou, lè w bezwen bèf la, w ap vin ak kòb la, ou pran. Si w vle fè sa, di sa. Konpè, mwen, e pa rantre nan koze nou non. E sa. Ah, dòmi ap tiye mwen. Onè! Onè! Kisa? E, se kòmè a. Oh, antre non kòmè. On ti dòmi m t ap fè la. Bonswa kòmè. Kòman w ye la kòmè? Ap evite wi kòmè. Ap fè jefò. Wi. Kòmè, m pa gen chèz yo, chèz yo nan kay lanmò. Kòmè, mwen ni mèt kay mwen ye, m ka lage bouda mwen atè, ou mèt pran chèz. M pa ka pa chita kòmè, m gon vye senti. Woy. E ki van ki voye w la kòmè? Kòmè, kote m vini? Fout bon kòmè. Wi kòmè. E kisa w gen kòmè? Yon ti bonbon m te vin achte fredi kòmè, m te fè yon ti komès. Mezanmi kòmè, kounye a m sot pran ti bonbon yo la wi. Men m ap peye w wi kòmè. Men m kòmè, ou ta pote yon ti bagay pou m te ka tène. Non kòmè, m ta wè ba w kenbe moso, timoun yo t ap plen grangou, m ba yo fon ti manje. Menm si pa t ap anpil, men m t ap ba w kenbe moso. Bon, kòmè, m wè gon pakèt timoun la. M wè w pa gen mwayen pou w okipe yo. Poukisa w pa ban m youn nan yo? Kòmè, e a paske m vin mande w kredi a, pou w ap mande m timoun an. Men kòman w pa ka okipe yo vre? Kòman m pa ka okipe yo? Mwen m ka okipe timoun, men se mwen Bondye pa bay pitit. Ou wè lavi a? Yo konn vin mande w la kòmè? Yo pa konn vin mande, bon e pa jodi a w vin mande mwen kredi. Men m ap peye w kòmè. Men ben pito ban m youn, m a ede w ansanm ak li. Kòmè si w a vann mwen ti bonbon an paske i deja ta, vann mwen epi m gentan i debouye m la, pa mande m pitan m. Pa fè m sa kòmè. Bon, antouka m ap vann ou ti bonbon men w ap toujou rete nan mizè ak pitan yo. Sa pa fè anyen kòmè. Woy! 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 Oh, kòmè, konbyen pou m pote pou ou? Mèt pran de chasè. Oh, mezanmi, sèl ti de chasè bonbon m te gen la, woy. Mèt ban mwen, mèt ban mwen. Men kòmè w twò cho wi. Non kòmè m p ap rete. Men men li kòmè. Pa kite mize twòp non. Non kòmè m ap peye w. Enben oke kòmè. Panse sou sa m di w la wi. Pa fè m sa kòmè. Enben ale non kòmè. M ap peye w kòmè. W ap toujou rete nan mizè a la. Ou pa dwa mande m pitan m. Èske konn vin mande w manje la? Kòmè ale pou ou li t ap bon. Moun nan pa menm ka okipe timoun l ap chita fè pitit. Mwen m ka okipe pitit men Bondye pa ban m wè lavi a. Sa vle di konpè ou se dlo li poko bwè. Depi li gentan fin bwè dlo la, m panse l ap. Sa w di la a? A di e dlo ki pou tounen vyann yo. Bon kote w ye la, m pa kwè li pa plenn. E son bèf se de pitit li konn fè wi. Men granmoun depi nan eto yo, bèf ou pa ka bon. Kote m pa gen sante ankò. Menm ou m pa kwè w byen manje, e pa bèf ou ta bay manje. Kote nèg gen lajan. Men se sa k fè m ap fè ti afè a la pou lòt mwen chwa gen. Men sa n ap fè granmoun. Wi. Konbyen bèf la? Bon, bèf la, ou mèt ban m 10 goune edmi pou li. Granmoun, èske kat elektoral ou ladan l? Bagay si yo, ki. Nan 10 mil edmi an. M pa konn sa k rele vèstoral la non. Estoral konpè estoral bagay lè w ap vote nèg yo ou fè kwa ladan wa lave konsa li gen foto w ladan estoral wi konpè. Ah e vye bagay la ah ok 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 ah non kouman ou di si ladan. Wi pou ake bèf la paske kòb sa w mande m pa. Se vann m ap vann nou bòs la se vann m ap vann nou se bay pri pou achte bèf la. Ebyen gade m ap ba w yon gouden wouj. Yon gouden? Wi. Mezanmi wo konpè. I tchwe an. I tchwe an konpè. Sis gouden pou li. Ah bon, sis gouden? Wi. Mezanmi, ah bòs la, ou kwè tan mwen kounya bòs la. On ti bezwen m genyen. Bon. Kidonk m nan nesesite o. Lè m di w sa, sis gouden an, afè sa papye a, ou pa bezwen bagay sa yo. Ah se vre? Wi. Non, se leta nèg sa yo ye. Ay, Ozeyis nan peyi Fò Libète. Ah wi. Lè w sispèk se yon granmoun ki bagay malveyan. Non, m pa, non, non, non. Non, adje. Non. Depi piti, pa nan bagay konsa. Ebyen, granmoun, kòman, bon kòb la kounye a ou sa? Adje, mwen se pou mwen fè nou byen anpil. M va rele gwo wòch o. Men fò w tann gade kòman la o pye, mesye. Se tèlman m te gen nesesite pou ti kòb la konsa. Ebyen, granmoun. Bòs la, mèsi anpil, bòs la. Demen si Dye pran mare devan pòt la pou mwen. Wi, nou pa gen pwoblèm non, bòs la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nèg m nan. Enben, w a tcheke m. Pa gen pwoblèm, frè. Wi. Bòs la, m ap mare devan pòt la pou ou. Gade. Ebyen, gade, fò pa bliye. Non, non, a, ou konnen se moun serye, pa gen pwoblèm, bòs la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, bòs la. Aprè sa, lè granmoun sa ap vini la, di konsa manje vin vini, yo pa boure ak pake pay ban m. Pa gen pwoblèm. Bon! Ti Lolito! Ti Lolito! Tonè a, konpè! Anlè grangou nou grangou la ki konn ap dechire mang konsa. Men manman se yon bagay yo mete nan peyi a pou moun manje wi. Mwen papa nou poko vini e m bezwen lajan la m dwe kòmè a mezanmi. M pa konn sa l ap di. M konnen e ti bèf la li te di l te vann. Ou konnen si li vann li, jan m tande bèf sa te chèch la. Hum! Adje mezanmi. Bon li bouyi pwa bèy pou vant ay gwo epi li pa vann li. Sa l ap di konsa kòman bouyi pwa bèy la? Li pa t bouyi vre. Hey! Ala de koze w ap tande. Way! Depi nèg nan lajan, mèt tout tonbe tonbe. Ey, e talon, e talon granmoun nan djanm. Oh, jan nou chita konsa. Sa w gen w ap kouri konsa a? Ou pa bezwen pè pou mwen. Gen lajan. Vin chita la, vin chita la. Lè m di w sa, madanm mwen. Kòman lajounen an ye? Sa verite. Nou la n ap goumen. Wi. Se sa. Kòman w santi kò a? Ah! Kò a nòmal, m santi m djanm. Kòmsi ou vann ti bèf la? Ti bèf? Di m vann vèch la. Bon, w te di te chèch, m pa te wè l. M pa te di m ta bay manje pa nèg. Kòman pwa nèg la? Anben se sa. Kòb m fè nan bèf la menm bagay kote w te. He he! Se pa bagay yo. Timoun nou gen lajan. Ah. Ki kote timoun te gen lajan sa? Di mwa kou nou gen lajan. Ou pa timoun yo grangou se ti mang y ap manje. Nou pa konnen lajan sa kisa y ap fè pou nou. Nou bezwen ledikasyon, nou bezwen yon pakèt bagay. Sa nou konnen, e dra blan nou, nou pa konnen anyen. Enben papa nou bezwen lajan pou nou manje. M konnen nou bezwen lajan pou nou manje, men nou pa ka tann pou nou mete manje anndan kay la pou nou manje. Men li pap pa ban nou timoun. Hen, bon se sa nou tande. Nou konnen li renmen nou e pou sa l ap fè plis efò sa yo se pou nou. Sa. E, bouch a di konsa ou pa resi, a w ap travay. Ha, m byen kontan wi. Bon, madanm, e kote timoun yo? Ah, m bliye te di w sa, paske yon moun te vin chache yo la, pou y fè 2 jou nan peyi etranje Okap wi. Ah, e vre? Wi. Ah, y ale nan peyi etranje? Wi. Ah, ya men lòt men nou. Lavi an nou chanje nèt. Mofi. Ah, y ale Okap? M di m pa vle voye w, mwen ap kriye. M di konsa m pa konn si w ap fache. Peyi etranje Okap Ayisyen di nò, ou di konsa pou m fache? Se lavi an nou ka chanje wi la. Ou ka pa te dakò. Non, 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 pa gen pa dakò. Pa gen pa dakò, ou wè ti kòb sa la pral vin plis. Ah, ok, ok. Lè kote se yo k ap voye ti kòb pou nou lòt semèn la. Mezanmi, jan m te dwe kredi. N ap rezoud tout bagay sa yo. Mete ti manje lakay la, timoun yo, tout jounen y ap pran grangou. Ah, okontrè m di w lavi nou chanje. Lavi nou, e pa toutan pou nou rete malere n ap benyen chen an. An ti bèf la vann tout bon. I vann. Gade, lekontrè, gade, e kwè kòb la. Fò w fon jan pou wè sa pou degaje w. Mèsi. Degaje w. Hey, Jezi m sove wi. Degaje w ake. M sove Jezi. Papa, sa w konnen pou w fè ake kòb? M pa gen nan gagè pou m ale, menm si on gwo gran m a bwè, e ti kafe le maten, chak jou m a pral travay, m a pral rale wou. Menm on kafe m pa ka achte nan madanm nan deyò a. Manman pa ka fè kafe pou ou tou? Lè m vini, sèl sa y fè m, lè m vini m a pran l. Men le maten, lè m 5 è di maten, m ap al travay. Ay, ay, madanm nan, m fin soule, eskize wi. Kidonk, e. E sa w ap di konsa, sa w ap di timoun yo konsa? Non. Mezanmi. Ay, ou ka fè yo. Èske yo konnen sa m di a? Nou mèt ale. Vlèk. Kote w gen a? M kote w ban m ti monnen sa la? M konnen rès sa k nan pòch ey la, m konnen la wè y klè la. Konsa, konsa pou m kwaze ak ou tou. Mezanmi, depi maten m chita ak ti bonbon yo, pa gon moun ki vin achte. Genlè m p ap ka sove lavi a timoun yo, mezanmi. Oh, Kòmè Man Keke. Bonswa, konpè. E kwa la, kòmè? Konpè, depi maten, m chita deyò a la. Pa vann menm menm non. Ah, pa gen lavant, kòmè? Non, konpè. Ah. E poutan, pase m te pase la, m wè kouman w te kay ti yon bagay pran la, kòmè. Nan kisa, konpè? Bon, m wè gen plizyè bagay nan lari a la. Wa vann mwen yon demi kleren. Men konpè, ou depi maten ou nan raje. Ah! Ou pa ka achte yon ti bonbon apeze kè a ou. M a di w kite wi, kòmè. Anben oke, konpè, m ap vann ou. E konbyen sa? Sa e 100 goud li ye. 100 goud? Wi. Enben, m ap peye w wi, kòmè, ou pa benyen pè, m ap peye w. Mezanmi, konpè, m panse w t ap te ane mwen wi. Bon, m ap peye w, kòmè. Enben oke, konpè. E kòmè a? Kòmè a? A madanm ou kòmè, moun sa enbesil pase e piman ki nan manje a malerèz. Ayi, e pouki ou di sa, konpè? Ah, pa gen koze a moun konsa. Anben, yo pa de kout bò li ban pou manje. Anben, paske w voros, konpè. W ap antre djòl nan koze a, kòmè sa va. Machann bonbon, nèg. Vin achte non pitan mwen yo, vin achte. Konbyen ti bonbon sa yo machann? 2 pou 5 dola. Oh, wi, machann nan vann kleren la, tout bagay. Wi, kontan, monchè. 5 dola. Ti bonbon sa yo ki la, epi yo ka nan 5 dola tou? Oh, oh. Bon, m di w 2 pou 5 dola. Kòman? Bonbon sa yo fenk vini osinon m pa konn. Men nou pral gon ti enkonvenyan tou piti. W ap gen pou chanje lajan an pou nou paske li pa lajan ayisyen. Ameriken ye machann. Adje, enben rizib an nan vi fè, mezanmi. Ah, kòman rizib an? Ou konnen, nou pa gen pwoblèm ak sa, n ap kite rès la pou ou. Ou mèt ban nou yon ti bonbon pou nou. Mèsi wi. Mèsi anpil wi, pitan mwen. Sou konsa, bon, pa okipe w. Mèsi wi, pitan mwen. Machann toujou chita la, nou pase pou nou wè w. Dakò, pitan mwen. Bon, ben, oke, machann. Wi. N ap pase wè w ankò. Wi, pitan. M ta swete w la toutan. Wi. Mèsi Bondye, m te ta fè yon ti lajan, men yo kite rès lajan an pou papa. M a wè ki bon djo menm ba timoun yo. Mwen fè sa konsa, pa de, pa de. M a fini. Mwen madanm santi m pa alèz. Baby love. Yes. M ap mouri. Sa w ap di konsa, manman? W ap mouri. M santi m pa alèz. Ou santi w pa alèz? Kisa w santi menm? Ban m pran ti van pou m tande w ap mouri. Eye, w ap mouri. Genlè manman vle tonbe lite. Woy, Fensia! Men mwen! Men manman tonbe! Li di li santi li pa byen mezanmi. E li rele kòmè Soso pou li. Mwen wè tann Soso pa janm vini isi ankò. Depi lè manman fin achte bonbon an. Genlè se konplo mi sa yo. Manman! Manman! Oh mezanmi! Men manman mwen mouri! Wouyy! Manman! Wouyy! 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 Sa kòmè a genyen piti? Kòmè! Kòmè! Ou pa gon ti dlo la? Sa kòmè a genyen? Talè mwen kòmè a byen pwòp mezanmi. Kòmè! Genlè kòmè a mouri. Mezanmi! Genlè kòmè a frèt. Poko piti, ranje kò w. Mezanmi, kòmè a frèt. Jezi, kòmè a mouri. Ey, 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 sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la, moun yo? Kòmè a tonbe men li pa leve non. Mezanmi, ya met bèt, on bèl kòd pran pyè, li tonbe. Mezanmi konpè. Sa k gen? Kòmè kòmè a byen pwòp, kòmè a tonbe li pa leve. Mezanmi, kòmè manke ke. Genlè kòmè a frèt. Anyen pa fèt nan kò a kòmè a. Mezanmi, mezanmi, ban mwen, ban mwen vè nan ajan men kontak keke. Mezanmi. Mezanmi, kòmè a genlè dwa ale. Granmoun sa, li pa janm pap dòmi. A granmoun! Oh, oh! Ou toujou twouve fizyè ou granmoun sa. Granmoun nan! Se yon bagay m vin la pou m di w menm. M ap tande w. Depi w fin vann bèf la, ou di w ale m pa janm wè w ankò. Kòman w pran konsyans a mwen? Kijan w ta vle pou te wè m ankò la, e konpè mwen? M pa gen nan kòb la, granmoun. M konnen m ta pral ba w yon lòt lajan. Epi w ta pral ban m, fò w ban m. Tande m ap pale. An ou va te bwè, granmoun. M ap pale, anben ou k ap ban m kòb oubyen mwen k ap ba w kòb? Aprè m fin gen lanmò la kounya ou vin mande m lajan, genlè konpè mesye ou k tiye madanm an wi. Mwen ki tiye madanm an granmoun? Fò m di ou k tiye l. Paske aprè m fin gen lanmò la, aprè m fin gen lanmò la pou m tande ou vin mande m lajan ankò, e pa ou k tiye l? W ap kale m kòb la granmoun. W ap kale m kòb la jan w vle a. Pou m ta kale w kòb la genlè se sou sa w pral moute. Sou sa w pral moute. Paske aprè m fin gen lanmò, m fin tiye madanm, m fin depanse yon bann kòb. M vann ti bèf la pou konpè Sigout edmi. Ou konprann pou m ba w ladan l pandan m fin gen lanmò. Ban m touye granmoun. Sa k rele konsa? Ban m touye. Sa k rele konsa? Depoze wòch yo. Depoze wòch yo vin pale. Anben, si w di m depoze yo vin pale, genlè la pa gen yon bon koze. Konpè, w ap peye oubyen ou pa peye konpè? Sa m t achte nan men konpè a? Ou pa peye konpè? M pa konnen sa m t achte nan men w, men menm apèn m fin gen lanmò ou di konsa m peye w, sa m peye w la. Sa m konnen de konsa lanmò m, ou te fout tiye madanm ou. Ou k te tiye l, ou k te tiye l, ou vin mande m lajan kounye a. Konpè m frajil wi. Ou frajil la, fanmi yo. M frajil wi konpè. Fanmi yo pa tande pale de pè keke. Pè keke? Sa k pè keke? Sa di ou vle goumen ak yo konpè? Mwen m pa konnen nenpòt sa w vle. Mèd! Mèd wi konpè! Mèd! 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 Vòlò! Kote y a? E pou te kanpe! M t ap tiye w! W ap fout peye m jan w vle a! M t ap tiye w! W ap peye m lajan kanmenm! M t ap tiye w pou te kanpe m te tiye w! Wè kòman w pa fout menm gen lasimak menm! M t ap tiye w! Pou wè kò w pa gen fòs ou tako! M t ap tiye w! M t ap tiye w! Mwen menm wi! Mwen m pè keke m konn jwe ak moun! M t ap tiye w! M t ap tiye w! Gen chans! M t ap tiye w!